misye pral kraze peyi a. Talè, talè mesye, sa kap pase la, gad kilè i ye, m poko janm wè Ariel. Li genlè pap vin pran leson jodi a? Ah ok, banm rele on nèg m wè pou m mande si pa wè Ariel pou mwen mesye. Wi, alo frè m. Kòman nèg ye menn? Ah m anfòm wi menn, m anfòm. Sa w konnen m rele w pou m di w la menn. Kòm se tou pre Ariel la w rete menn, e m wè misye pa vin pran leson non, ou pa konn sa i gen non? Oh! Sa w di m la? M pa kwè monchè miche pati, kòman miche pati a menn? Si te pati li tap di m sa? Antou, ok pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou mèt bay vag. Map rele misye menn, map rele l sou WhatsApp menn, map rele l sou WhatsApp si li ta pati vre, map jwenn li sou WhatsApp. Pou Ariel ta pati ak kòb mwen an mesye? M pa konprann monchè, map rele misye pou nèg la dwe m tout kòb sa, pou li ta pati li pa di m sa. Ah, men lap sonnen papa. Wi, alo, Ariel. Pa di m sa m tande a se vre non. Kòman kisa? M tande w pati menn, e vre? Oh. E kòb mwen an, m pap jwenn li menn. Ki nèg ou pè ou pè fò gitan pati la vin pran leson an tande menn yo peye tikè menn map tann ou la vin pran leson an map tann ou fò ou mèt vini mèt pran tan ou mèt vini bon kòb mwen nan men w pou pati map tann ou. Mesye Kòmsi pou Ariel te pati ak kòb mwen la li pat pote y pou mwen antouka map tann li vini menn pou li banm kòb. Bonswa. Oh bonswa Oh epa w gitan rive menn kòmsi ou pa pran tan non menn e poukisa w te pati a la menm? Mouvman vyolans. Ah mouvman vyolans yo Ebyen genlè moun yo pa vle wè w ankò ki fè sa Ebyen bon kiyès ki pa vle wè w nan peyi a la menm? Tout moun k ap viv nan peyi a. An! Tout moun k ap viv nan peyi a, ni etranje tou? Kit yo se Ayisyen, kit yo se etranje. An, men depi w wè sa, ou fè bagay ki pa bon monchè pou ni etranje, ni Ayisyen tout pa vle wè w menn. Fè kou la, nan moman sa la, ki sèl solisyon w panse nou gen la menm? Sèl solisyon pou nou rive retire peyi a nan katchouboumbe li ye a, se antann pou nou antann nou. An, e vre, a vle di antann pou n antann nou. Sa vle di kisa pou nou fè? Pran desizyon pou nou mete tèt nou ansanm. An, oke, tèt ansanm, oke. Ariel, jan m wè revolisyon an ye la, nèg yo fò bay pouvwa. Tout moun ki deside se nan vyolans, nan kraze brize, nan touye moun pou yo pran pouvwa. O, kòman sa? Lè w di sa, kisa k ap pase yo? Yo tout ap mouri. O! Yo tout ap mouri wi. Klè. O! Klè? Tèt chaje. Enben, pou sa w di a la, frè m, m ap rele Guy Philippe. M ap rele Guy Philippe. Kote m met telefòn mwen la? M ap rele Guy Philippe pou mwen. Wi. Alo, ton Guy Philippe? M anfòm, monchè, m anfòm. Wi, nèg w ap chèche a, men i lakay la wi, menn. Ariel, monchè, Ariel, men i lakay la. Kisa pou m fè? Poze w, poze w tande, poze w tande, ton Guy Philippe. Mwen menm, mwen menm ki pral ba nèg la kou pou ou. Vin ba nèg la kou a papa, mwen menm frè m p ap leve menm sou granmoun papa. Poze w tande ton Guy Philippe. Vini, vini, men nèg la la si w pa pè vini. An w ap vini? Pase pran Moïse Jean Charles tande, pase pran Jean Charles. Ariel. Men Guy Philippe di y ap vin pran w la ak tout Moïse Jean Charles. Yo tout ap mouri. Kisa? Kòman yo tout ap mouri a? Talè, talè, m ap rele w apre tande Guy Philippe. M ap rele w apre. Ok Ariel, m koupe apèl la pou nou pale. Di m, kòman sa, depi nèg yo vin la w ap touye yo? Klè. Oh! Hum, klè? Enben ok papa. Ariel, Ban m mande w yon bagay. Ou ka di m depi ki lè ou kòmanse pran kòb peyi a? Depi jou mwen rantre kòm premye minis. Oh! Tèt chaje, tèt chaje. On dènye kesyon. Ban m 3 bagay ou pi fò ladan y. Se nan vyolans. A se yonn. Nan kraze brize. Sa fè de. Nan touye moun. Direktè ou tande?